Mezanmi, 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 mezanmi. M ap pale la, e pa kè m ki kontan. M sot gade yon vye videyo la, mezanmi. Bagay yo tris, bagay yo terib. M ap gade de bandi. M pa konn si se bandi parèy yo. M pa t gentan fin gade videyo a byen. Nèg yo pran le plezi pou yo pran yon kretyen vivan parèy yo, mezanmi. Pou yo pran y ap rache ak kouto tankou lè moun ap kòche bèt. Pou yo di se manje yo pral manje l. Mezanmi gen de salopri lè nou gade yo. Kenbe yo pou kont nou pa pataje yo nan gwoup. M sot sote sou videyo a la bagay sa e manje l ap manje m mezanmi. Pou ap gade pou ayisyen pran le plezi pou ap rache pwòp kretyen vivan parèy ou pou ap fè videyo pou di w ap separe bay frè w pou manje pou oh mezanmi bagay sa yo. Se kounya la m annik just ouvè telefòn mwen, m al nan galri m, m al tonbe sou malpwòprete sa. Mezanmi lè nou gen jan de malpwòpte sa yo, kenbe yo pou kont nou. Pase jan de salopri sa yo k ap pataje malpwòpte sa yo, yo pa gen anyen nan sèvo yo. Ou menm ki plizoumwen rezone, lè w wè malpwòpte sa yo, just fè yon mesaj pase, preche yo, pou yo kite kaka y ap fè a. Se pa pataje pou n ap pataje yo avèk moun. Sa e pa yon bèl bagay li ye, pa jan de sotiz sa yo pou nap pataje avèk moun. Oh my God! Pou moun pran le plezi pou pran kouto pou ap rache yon kretyen vivan parèy ou, pou di wap separe bay, tankou m ta di w se yon kabrit wap kòche, se yon bèf wap kòche. Antouka, kòm mwen pa pral pèdi tan m al chèche gade kiyès ki te voye bagay sa nan gwoup ke m te ye a. Men m swete kòm videyo sa m ap fè l l ap piblik, m swete moun nan, si w tonbe sou videyo sa, lè w jwenn jan de malpwòpte sa yo, kenbe yo pou kont ou. Paske mwen m pa konn ki kè pou moun genyen pou ap gade pou yon seri de, m kapab di yon seri de dyab an pèsòn ap pran kouto mete sou pwòp frè w, yo koupe de pye moun nan. Apre sa, y ap pran rès pati a, y ap rache l ti moso, ti moso, pou yo di y ap separe l, y ap manje l. O mezanmi! O mezanmi! O mezanmi! Antouka.